Bonsoir, bonjour, kòman nou ye? Welcome back. Non pa m se Abigail Sincere e m vrèman kontan pou m la avèk ou jodi a. So jodi a nan ti videyo a, jodi a nou pral pale de kisa lavi a ye, poukisa n ap viv. So, pandan semèn nan m te resevwa yon tèks de yon zanmi m. Li te mande m kisa lavi a ye. Lè m te jwenn tèks la, m te etone paske m pa t janm panse a sa, kòmsi kisa lavi a ye. M pa t atann a kesyon sa. So, m te pran yon ti tan pou m panse, epi aprè m vini avèk yon definisyon. Mwen di ke lavi a se yon kado ke Bondye ba nou pou nou ka atenn objektif nou. So, lè n ap gade nan Jenèz, ok, Jenèz ki se premye liv nan Bib lan, ok, nou wè jan Bondye te kreye tout bagay. Bondye, lè l ap kreye lanmè, l ap kreye solèy, l ap kreye lalin, l ap kreye etwal yo, l ap kreye bèt yo, mòn, pyebwa, tout bagay sa yo. Li just rete epi li di yo fèt. Li di pyebwa fèt, epi pyebwa fèt. Li di solèy la fèt, solèy la fèt. Kòmsi li just di sa a bouch li, epi yo just fèt. Men lè l ap kreye nou menm, lòm, li pa just di lòm fèt epi li fèt, men li te pran san li te fè nou menm a pwòp men. Nan Jenèz chapitre 2 vèsè 7, li di konsa, L'Éternel Dieu forma l'homme de la poussière de la terre. Il souffla dans ses narines un souffle de vie, et l'homme devient un être vivant. So, imajine w Bondye pran pousyè, imajine w konbyen pousyè Bondye pran, li pran pousyè, ou konprann sa m vle di w lan, pou l bay fòm nan, pou l bay Adan, pou l bay Adan fòm. Ou konprann sa m vle di w la, li fè zòrèy, li fè zye, li fè bouch, ou konprann sa m vle di w la, li fè bra, ou konprann sa m vle di w la, ou konprann m pa konnen si, ou konprann li fè tout kò Adan byen fèt, lè l fini, li pa sèlman epi, li te ka just fè fòm nan epi aprè li di ok, Adan viv, non. Lè l fini li soufle anndan Adan souffle de vie. Lè l fin kreye Adan, li bay Adan pouvwa pou Adan gouvène tout bagay ki sou latè. So nou menm, lèzòm, ok, li ba nou pouvwa pou nou gouvène, pou nou gen pouvwa, nou gen otorite sou tout bagay sou latè. Nou gen pouvwa, nou gen otorite sou bèt, sou lyon, sou sèpan, kòman sa vle di la, sou pye, nou gen otorite sou tout bagay nèt. Bondye ba nou otorite. E so sa vle di ke Bondye te pran san l pou l te fè nou. Konprann sa m vle di la, Bondye pa t just, oh, lòm fèt, oh, non. Li te pran san l. Konprann sa m vle di la, li fè nou. So sa vle di nou kòmsi nou espesyal, nou pa menm jan lòt bèt, nou pa menm jan lòt bagay. Ou wè moun ap di, oh, nou se desandan homo sapiens. No. No way. Like, Bondye fè nou, li pran san. Bondye te di makak fèt, makak la fèt. But nou menm, konprann sa m vle di la, li pran san l, li ba nou fòm. Li fin soufle anndan nou souffle de vie. Sa vle di nou pa menm jan ak lòt bèt yo, nou pa menm jan ak lòt bagay ke Bondye kreye yo. Nou espesyal. Epi li pa sèlman fè nou diferan, li ba nou otorite, li ba nou pouvwa sou tout lòt bagay yo. So, sa fè nou, so Bondye ba nou, lè l soufle source de vie nan dan nou, li pa just soufle l pou nou just rete chita. Men li soufle l anndan nou, se pou nou ka, nenpòt, pou nou ka atenn objektif nou, ou konprann? So, nenpòt sa ou ta vle ye nan lavi a, pa kite moun ap di w konsa ke, oh, ou p ap kapab paske w twò granmoun. Ann di ou vle tounen lekòl, ou vle al nan kolèj, ou vle al nan inivèsite pou w vin yon doktè, oubyen pa kite moun ap di w, oh, ou twò granmoun, w al, non, pa kite moun ap di w sa. Oubyen si w vle ouvè yon biznis, pa kite moun ap di w, oh, ou twò jèn, non, pa kite moun ap di w sa, paske Bondye soufle source de vie l nan ou menm. Ou konprann sa m vle di w la, bèt yo pa genyen, se sèl ou ki gen bagay sa. So, fò w ka fè yon bagay, fò w fè yon bagay avèk source, souffle de vie ke Bondye ba ou, ou konprann sa m vle di w la? Se nan Efezyen chapitre 2 vèsè 10 di nou konsa ke nou se chedèv Bondye, ke Bondye fè nou lè fini prepare bon bagay pou nou fè. Labib di nou depi anvan nou nan ren papa nou, depi anvan nou nan vant manman nou, li gentan konnen nou, li gentan fè plan pou nou. Jeremi 29 di nou ke Bondye konn ki pwojè li fè pou nou, e pwojè l fè pou nou an se pwojè de paix et non de malheur, se bon bagay ke Bondye ye. So Bondye prepare, depi anvan nou fèt, Bondye gentan prepare bon bagay pou nou. Aprè, depi anvan li te kreye Adan, li kreye manje, li kreye bèt, kòmsi li gentan kreye tout bagay. Epi lè fini li fè Adan. So menm jan tou, depi anvan nou te nan vant manman nou, Bondye gentan fè plan pou nou. Nou chak ki la, n ap viv, nou gon bagay ke nou renmen, nou gon bagay nou fè byen. Gen nou nan nou menm se danse nou danse byen. Gen nou menm se chante nou chante byen. Gen lòt moun se pale nou pale byen, gen bon diksyon. Gen moun tou, nou fè moun ri byen. Ou konprann sa m vle di w lan, gen moun tou nou konn desine byen. So, gen moun tou ou konn jwe mizik byen. Chak nou menm ki la, nou gon bagay nou fè byen, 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 byen. Gen moun se manje ou ka fè byen. Chak moun ki la, nou gon bagay ke nou fè byen, e sa, se don pa w la sa. Se pou sa Bondye te kreye w pou fè sa w fè byen an. Pa kite moun ap di w, oh, pa fè sa, paske nan fanmi an, ann di si w bezwen al. ou bezwen yon doktè oubyen devni yon doktè, pa kite moun di w, oh non, ou pa ka doktè paske fanmi an se machann li ye. Non, pa kite moun di w kisa w ka fè, kisa w pa ka fè, paske Bondye soufle yon souf de vi nan ou menm, e lè Bondye di plan l gen pou ou se bon plan. So, Bondye ba w yon ti kal nan li menm, ou gon ti kal nan ou menm, ou gon ti kal Bondye nan ou menm, ou gen souf Bondye nan ou menm, pa gen pèsonn moun ankò ki gen. So, pa kite moun ap di w kisa w ka fè, kisa w pa ka fè. Pa kite moun ap denigre w, pa kite moun ap kòmsi dekouraje w. Pa kite pwoblèm lavi tou dekouraje w. Paske Bondye ba nou pouvwa, li ba nou otorite sou tout bagay ki sou latè. So pa kite pa gen lajan fè w kòmsi lage w atè, deprime w. Pa kite maladi lage w atè. Wi, m konprann lè bagay la fèk rive w la, l ap fè w mal, ou konprann sa m vle di w la, li ka, ou konprann sa m vle di w la, lage w atè. Men aprè sa, de twa jou, leve kanpe. Ou konprann sa m vle di w la, benyen, mete w fre, ou konprann sa m vle di w la, mete ti pafen, ou konprann sa m vle di w la, mache sou pwoblèm nan. Paske menm si w ta wè pwoblèm nan an gwo, like, oh, mezanmi, pwoblèm sa ap vale m, Bondye pi gran ke pwoblèm nan. E Bondye ba w otorite depi okòmansman, depi la création du monde, Bondye ba w otorite sou tout bagay ki sou latè. So pa kite pwoblèm, pa kite moun, ou konprann sa m vle di w la, ap denigre w, pa kite moun ap desann ou, pa kite moun ap dekouraje w pou rèv ou bezwen. Rèv ou, se nan kè w li ye. So, nenpòt sa ou bezwen fè, pa kite moun di w ou p ap kapab paske w twò jèn, ou p ap kapab paske ou twò granmoun, ou p ap kapab. Pa kite moun dekouraje w de rèv ou genyen. Paske Bondye, li di nan plan l gen pou ou, se bon bagay yo ye. So, pa kite moun dekouraje w. Pa kite pwoblèm lavi a dekouraje w tou. Paske lavi a pa fasil, ok? Lavi a gen moman tout bagay ok, gen moman tout bagay yo p ap twò ok. Pa rete, pa kite pwoblèm nan kraze w, men ou menm ou dwe leve kanpe mache sou pwoblèm nan. Paske w deja gen otorite sou pwoblèm nan. So, chak moun gen pwoblèm. Pa gen moun ki pa gen pwoblèm. Chak jou, lavi a vini avèk yon new challenge. But sa depan de ou menm kòman ou wè challenge. Ok, so ou menm ki santi w deprime, ou menm ki santi ke ou pa konn poukisa w ap viv, ou menm ki santi ke, oh, like, ou vle, ou santi w ta vle retire vi w, ou santi w ta mouri, ou santi mouri ta pi bon, nenpòt jan lavi a ta dous, m vle di w ke Bondye ba w otorite. Nenpòt sa ou wè k ap ba w pwoblèm nan, kit se maladi, kit se pwoblèm finansyè ou pa gen kòb, nenpòt sa ou wè k ap ba w pwoblèm nan, Bondye ba w otorite sou tout. So, sa pou. So, leve kanpe, epi m si e sèten kou w leve kanpe, ou pran sa m vle di w lan, ou souke kò w, m si e sèten w ap jwenn yon solisyon pou nenpòt pwoblèm li ye a. So, pa kite pwoblèm lavi lage w atè, paske Bondye deja ba w otorite e pouvwa sou tout. So, se tout konsèy sa m te pote pou ou, m swete ke yo ede w. Pa bliye, si w renmen videyo sa, like li, pataje l avèk fanmi w, zanmi w, on moun ou santi ki vle dekouraje, pataje l avè l, oubyen nenpòt moun ou santi ke videyo sa ap fè l byen, pataje avè l. Pa bliye, si ou bezwen wè plis videyo, ou ka ale gade lòt videyo ke mwen deja mete yo ki vrèman enteresan. Oubyen tou, ou ka subscribe pou lè m mete lòt videyo pou w ka wè yo. Pa bliye tou, si ou te gen yon sijè ou ta renmen ke m pale de li, ou ka kòmante anba a tou. Epi ou pa janm konnen, m ka fè videyo, m ka pale de sijè w la. So, m renmen nou anpil.